Medam e mesye, bonjou, bonswa. Nou retounen ankò avèk yon lòt enfòmasyon kote jodi a yo ap plase estati Jean-Jacques Dessalines nan Grand Rivière de Nippes. N ap fè w swiv an dirèk depi Ayiti. N ap fè w swiv nan mikwo Radyo Gala depi Ayiti. Bonne écoute, bon apremidi. Pataje l, pataje l. Desalin manke tonbe. Desalin manke tonbe. Desalin sezi wi. Desalin sezi wi. Desalin sezi wi. Bon, e Desalin anlè. Desalin deja anlè. E medam, mesye, e anpil moun reyini, anpil moun vin wè e kòman sa ye, anpil moun vin wè. Alo a se direktè ISPAN. E moun ki etidye kondi kòman pou yo plase patrimwàn nan. Pou rive mwen, e bandi pa la. Alò, se responsab, se majistra Kalo ki avè l, pa vre? Bon, medam, medmwazèl e mesye, nou gen plizyè moun ki avèk nou e jodi a nan plasman e estati a e Grann Rivyè di Nò. Nou pral fè yon ti pale jis avan ansanm avèk majistra e Carlo Julmis e ansanm avèk direktè ISPAN an. Direktè ISPAN ki deja e nan vil la, deja nan zòn nan. Nou pral fè yon ti pale ansanm avèk yo sou gwo evènman sa ki kòmanse jodi a e sou zafè plasman estati a. Sa se direktè ISPAN an, nou pral fè yon ti pale avè l la toutalè. Kounye a nou pral fè yon ti pale avèk mesye Carlo Julmis. Mesye Carlo Julmis, deja, bonswa, e kòman ou ye? Bonswa Master, bonswa tout oditè Radyo Gala yo, oubyen se entènot. Wi, entènot. Ki ap asiste e swiv aktivite a jounen jodi a e ke ou kapab wè se yon gran pa, se yon gran pa kote n soti pou n rive la. E erezman nou genyen avèk nou responsab rejyonal ISPAN an, donk ou kapab pwoche li pou gen plis kèk enfòmasyon oubyen pou pale de atant li jounen jodi a. Mèsi. Direktè ISPAN, se Radyo Gala, e bonswa, kòman nèg ye? Bonswa, bonswa, Radyo Gala, nou trè byen. Ok, se ak ki santiman ou nan vil la jodi a? Bon, nòmalman, antan ke reprezantan nan rejyon Nò la, yon enstitisyon ki misyon l se prezève patrimwàn, tout patrimwàn ki genyen, patrimwàn bati ki genyen. Se sa k fè nou menm, lefèt ke yo te fè apèl a nou menm pou nou kapab gade kòman ke y ap vin enstale estati an. Se sa k fè ke nou te vini, epi pou nou kapab pote ranfò ki genyen, paske se pa sèlman pou afè de estati an, men nou gen lòt travay nou kapab fè ansanm. Pou ki rezon? Paske Grann Rivyè li gen yon pòte istorik avèk se lieu de naissance du père de la patrie haïtienne ki se Jean-Jacques Dessalines, e ke answit li gen yon seri de gwo lòt moun li bay ankò, tankou pa egzanp, Jean Plasmas, se sa, ya, gen yon seri de gwo moun, sa vle di ke moun Grann Rivyè yo sipoze mete an valè tout sa ke yo genyen, fè yon mizanvalè pou yo kapab kòmsi fè Grann Rivyè e gen plis potansyalite sur le plan touristique et sur le plan patrimonial. Ok, e wòl ISPAN menm se pwoteksyon de patrimwàn sa yo ou di mwens se? Non, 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 non. ISPAN se Institut de Sauvegarde du Patrimoine National. Men ki patrimwàn? Se patrimwàn bati. Ok. Men se pa pou an fèt sa yo. Men sof ke mwen menm vin pote apui pa m nan sa k ap fèt la. Ok. E gon yon ti diskisyon ki te genyen pa rapò a estati sa ki gen pou mete la, pa rapò a pozisyon. Èske gon afè de pozisyon vre, gade isi, gade lòt bò, èske gon afè de pozisyon vre nan afè plasman estati? Bon, an prensip, sa pral depann de, bon, gen chak moun ki pran l ki gon pòte pou yo. Gen sa gen pòte istorik, gen sa gen pòte mistik, tou sa. Men èsi ke komite a ki te deja chita, yo te wè an prensip pozisyon, pozisyònman l, paske an prensip, lè ke yo gade lòt kote yo, pa egzanp, o Kap Ayisyen, yo wè Desalin nan bay pa rapò fas a katedral lan, e ke gen lòt kote yo pran kòm egzanp. Men mwen, m pa antre nan sa. M pa antre nan sa, sèlman m jis pote apui pa m sou sa ke y ap fè a e sou lòt bagay ki kab gen pou fèt pa la swit. Ok, men èske ISPAN genyen, èske ISPAN genyen yon sòt de yon konsèy ta ka pote sitou a moun ki pran inisyativ sa a tou? Bon, an prensip, se pa ke ISPAN, paske ISPAN travay sur le patrimoine bâti, men an gwo, antan k'architèk, antan ke konsèvatè, restoratè, m panse ke mwen menm, antan ke, paske mwen menm sitwayen avan ke m direktè, men menm m son sitwayen m ye, e ke m ap pote tout apui pa m a tout kominote ki gen yon pòte istorik oubyen ki gen yon valè istorik ke yo bezwen fè yon mizanvalè, ke mwen menm m la pou sa. E pou le moman, ki konsèy nou ta va bay a les gens de la communauté, moun k ap viv Grann Rivyè di Nò pa rapò a gwo bagay sa ke nou gen Grann Rivyè di Nò a? Ok, mwen menm m di tout moun Grann Rivyè di Nò, paske se moun ki fèt menm kote avèk Desalin, se moun ki fèt menm kote avèk Jean Brasmas, e ya, etsetera. Fòk yo menm, yo konsève fyète sa a, fyète desalinyèn nan, fòk yo konsève, fòk yo pote l pi wo. Se sa m te ka ba yo kòm konsèy. Ok. E èske ISPAN ap la nan moman ofisyèl ke y ap chwazi pou ke yo kapab fè selebre gwo evènman sa? Èske ISPAN ap la? Èske se sèlman ou menm k ap la? Ou dimwens l ap gen plizyè moun ki fè pati de yon delegasyon de ISPAN k ap la? Non, men se ke depi m la, ISPAN la. Paske se. An palan de enstalasyon, nou pral fè w swiv lidè pitit Jean-Jacques Dessalines nan, ki te al vizite Meksik e ki fè yon gwo deklarasyon nan objektif pou kapab fouye dwèt nan zye Oksidan ki se Etazini Damerik. N ap fè w tande pitit Dessalines nan. Pèp ayisyen, nou aleksè peyi an, depi kèlke jou nou kite Ayiti, jan m te anonse l. Jodi a se samdi 11 jen 2022. Nou twouve nou nan peyi Meksik. Aprè peyi Meksik, nou pral pwolonje vwayaj lan. M vin di nou, nou pa gen dwa enkyete nou de anyen de loksidan ap poze kòm pwoblèm anndan peyi an oubyen de aksyon y ap poze. Fòk loksidan konnen yo pa ka fè nenpòt ki bagay jodi. Menm si loksidan te tere Petyon anba tè, menm si loksidan te tere Bwaye anba tè, menm si loksidan te tere Tousen anba tè, e menm si loksidan ta vle sèvi avèk yon pitit Tousen pou enpoze peyi a yon bagay, yo pa kapab. Paske jodi a peyi a gen lidè ladan l. E lidè ki gen anndan peyi a, se moun ki gen karaktè, se le moun lemonn respekte, se pa nenpòt ki moun. Nan sans sa a, m ap di nou, otomatikman, yo te vin avèk Montana, nou pitit Desalin yo, nou konbat sa. Yo te vin avèk yon prezidan senatè pou yo retounen avè l ankò, nou konbat li. E jodi a, yo vle enpoze nou yon lòt bagay, yo pa kapab. Tout sa pitit Desalin pa vle, yo pa ka enpoze peyi an li. E sa k fè, nou pran responsablite nou kòm dirijan pou n di peyi an, fòk lemonn konnen, nou di a ment fwa, e fòk loksidan tande l, se sekirite nou bezwen avèk konsèy elektoral. Si n pa gen prezidan ki lejitim, si n pa gen yon palman, pa gen okenn akò nou ka siyen avèk okenn peyi. Alò, medam e mesye, se la nou mete fen pou sòti an. Nan lè sa, nou ap pran randevou nan yon lòt sòti. Mwen deja swete nou rete anba pouvwa gran kreyatè a, Dieu Tout-Puissant, ki la, ki ap pwoteje tout moun. Babay, a la pwochèn.